Bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl Gervin Sam nan. Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye tout moun ki abòne yo. M ap mande nou please, abòne sou chanèl la si nou poko fè sa. Like videyo yo, kòmante, pataje pou nou ka di m sa nou panse de videyo a. Ok guys, jodi a Gerv pote yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a. Avan m kòmanse videyo a, m ap mande nou please guys, abòne sou chanèl la, ede m rive a 1000 abòne pou mwa septanm nan, rive mwa d'oktòb la, kòm kado pou anivèsè m ki se 15 oktòb, si Dieu veut. 15 oktòb pwochen, m t ap vrèman eksite, m t ap vrèman kontan si m ta wè chanèl lan ta rive a 1000 abòne. Se kèk verite apwopo de mwen. Ok? Ok. Nimewo 1, bon m pa konn sou konbyen m ap rive, donk m ap di nou. Premyèman, mwen pa renmen moun gade m nan je twòp. Ya, m pa renmen moun fikse m nan je twòp. Sitou pa egzanp si m p ap pale a moun nan, sitou si m just ap mache nan lari, m pa konn moun nan, epi moun nan just wè m, li rete la ap gade m. Lè konsa nan mwen m di, sa moun sa gen l gade m konsa? So, m pa renmen moun fikse m, m pa renmen moun fikse m nan je twòp. Donk se konsa m ye. Ok? Dezyèmman, mwen je mayo, mayo a twò laj pou mwen, guys. Ok. Donk se konsa. Dezyèmman, mwen pa renmen moun fè m wont. Mwen pa renmen moun fè m wont, sitou nan lari. Sètadi, tankou pa egzanp, m ap vrèman santi m mal, m ap vrèman santi m tris, si tankou pa egzanp, m pale a moun nan la l pa reponn mwen, oubyen si m pale avè l, li reponn mwen mal. Donk mwen pa renmen sa, m ap vrèman wont, m ka menm kriye menm. So mwen pa renmen sa, mwen pa renmen moun fè m wont. Twazyèmman, lè m ap mache, kòmsi m se yon moun ki yon jan pèsonèl. M se yon moun ki yon jan pèsonèl, mwen pa renmen moun entimide m, m pa renmen moun anniye m. Sitou lè m pa rekonèt ou, lè m pa abitye ansanm avèk ou. Ok? Donk mwen pa renmen sa, m pa renmen sa, m pa renmen moun entimide m. Pa egzanp, ou pa menm rekonèt moun nan menm, ou pa konn abitye pale a moun nan, moun nan, kòmsi moun nan kole la nan kò l ap poze w de seri de kesyon. So, mwen pa renmen sa. M pa renmen sa. Nou sou 3. Katriyèmman, katriyèmman, sa m pa renmen ankò. Sa m pa renmen ankò. Ok. Depi m ap mache pou kont mwen, depi m ap mache nan lari pou kont mwen, mwen still move. Èske m ka di move? Mwen still seryez. So, m ap mache nan lari, se konsa. Sa pa vle di ke m se yon move moun pou sa. Pa egzanp, si m ap mache nan lari, si m ap mache pou kont mwen, m pa gen moun m ap mache avè l nan lari. Akwa bon pou m ap souri? Akwa bon pou m ap pale pou kò m? Ok? Si kòmsi m ak yon moun, m ap mache ak yon moun, pa gen pwoblèm. Si tankou m ap mache ak yon moun, pa gen pwoblèm pou m ap souri, pou m ap pale a moun nan. So, men si e pou kont mwen m ap mache, donk mwen pa wè rezon pou m ap souri. So, mwen renmen seryez lè m ap mache nan lari pou kont mwen. Senkyèmman, gon lòt bagay ankò. Lè m ap mache pou kont mwen nan lari, m renmen ap pale ak tèt mwen. Gen moun ki ka panse se fou. Panse se fou ou fou. Tankou pa egzanp, gen moun ki souvan di kòmsi, w ap pale pou kò w, tifi sa fou. Men non, se pa fou m fou. Just, di m si nou konn fè sa tou. M renmen lè m ap mache, m ap pale pou kont mwen. Sitou, lè m ap pase yon kote, yon seri moun mwen pa rekonèt epi moun yo ap fikse m, just, jis pou m pase timidite a, epi mwen just pale. Anyen serye m p ap di tèt mwen non, m just ap pale. M pa konnen, nou sou senkyèmman. Sizyèmman, sa m pa renmen ankò. Sizyèmman, mwen pa renmen, mwen se yon moun ki timid, ya. Mwen se yon moun ki timid. M pa konn si n konn remake sa nan videyo m yo, oubyen si gen nan nou ki rekonèt mwen, m pa konnen. Donk, se kounye a m amelyore. Se kounye a m yon ti jan amelyore, kòmsi nan fè videyo. Men, m se yon moun ki vrèman timid. M vrèman timid, ya. M vrèman timid. Sitou lè m yon kote m pa santi m alèz, sitou lè m yon kote m pa gen moun pa m la, sitou lè m yon kote. Sitou lè m yon kote ki gen anpil moun. Ok, m sonje lontan, M sonje lontan, lè m te lekòl, sitou lè pwofesè ap ba w fè, kòman bagay sa rele ankò? Ay, m bliye non bagay la wi. Son, ah, m bliye l. Si nou sonje n a fè m konnen. Ban m esplike nou. Kòmsi se tankou yo ba w prepare yon sijè, yo ba w prepare yon sijè lakay ou, epi ou vin devan sal lan, ou vin esplike. Ou vin devan sal lan, ou vin esplike, ou vin pale, bagay sa yo, y ap poze w kesyon. Ya, m pa sonje l. Si nou di m kòman sa, si nou konnen, si nou wè sa m vle di a, donk n a di m sa. M pa renmen fè sa. M vrèman timid, epi ni lontan tou. M konn al legliz, menm devan kòmsi mwen pè pase, kòmsi lè m wè pil moun yo, lè m wè pil moun yo pou m pral pase devan, so m pa renmen sa. Men mwen vin yon ti jan amelyore, m te pi mal lontan, m te vrèman timid. Ya, e timidite vrèman pa bon, timidite pa bon. M pa konnen, senkyèm oubyen sizyèmman. Ok. Setyèmman, m pa twò renmen kote m ka devan kamera m la, kote m ka devan kamera m la, m ka vrèman alèz, m ka vrèman alèz pou m pale. E menm lè m ap fè yon videyo tou, kòmsi m plis santi m alèz, lè tankou pa gen anpil moun kote m ye a. Men, se menm jan tou, m pa santi m, m tèlman timid, m pa tèlman renmen pou m kanpe devan yon piblik pou m ap pale. Donk, m panse nimewo sa li gen rapò avèk timidite a. Ya, li gen rapò avè l. Answit, ki lòt bagay apwopo de mwen ankò? Ya, mwen vrèman konsistant, pèsistant, m pa konnen. Ya, nan sans mwen di nou l, sa e setyèmman oubyen uityèmman? Bon, donk m pa sonje. Lè m ap edit videyo a, m a nimewote l. Nan sans mwen konsistan, sètadi mwen renmen goumen pou sa m kwè. Lè ke m kwè yon bagay, toupadan m pa fè l, mwen pa santi m alèz. Toupadan m pa abouti ansanm avè l, mwen p ap santi m alèz. Donk, se konsa, se konsa m ye. Epi, kòmsi li ka vrèman, li ka rann mwen, li ka menm rann mwen paralize fizikman. Nan sans mwen di w paralize a, se menm jan, ann pran yon egzanp, si tankou m gon devwa, mwen bezwen fè l. Men li parèt yon jan difisil, mwen bezwen fè l, m pa ka fè l. Toupadan m pa wè m rezoud li, m p ap santi m alèz. Donk, se konsa. Depi m vle gon bagay, mwen goumen pou li jiskaske m genyen l. Jiskaske m genyen e m p ap santi m anpè tou. Toupadan m pa genyen l. Ok, kisa apwopo de mwen ankò? Ya. M panse gen anpil fi k konsa. Nan mesye yo. Nan mesye yo. Ok, ban m pran yon egzanp. Tankou pa egzanp, ou ka wè lè yon gason pami tout gason parèy li, pami tout zanmi l, li vrèman santi l alèz, li vrèman santi l nan po l. Si tankou pa egzanp yon fi ap pase, li p ap pè apwoche l. Se kontrèman pou Se menm jan pou fi a tou. Lè kòmsi fi a nan staff medam parèy li, menm ke gon gason ki ta pale, ki ta vin pale avè l nan staff medam yo, li gen dwa pa twò santi l mare. Yo santi yo fò, tankou pa egzanp, depi yo gen parèy yo yon kote, yo santi yo fò. Yo santi yo fò nan sans sa. Donk, se konsa tou. Tankou mwen menm, depi m ap pase yon kote ki gen yon pakèt gason, sèl mwen menm kòm fi k ap pase, m vrèman santi m mal. M santi m yon jan, m pa twò santi m alèz lè m ap pase bagay sa yo. Donk, si gen nan nou ki konsa, n a kòmante, n a di sa. Answit, sou kisa apwopo de mwen ankò? Kisa apwopo de mwen ankò? Mwen renmen koulè ki cho, mwen renmen nwa. Nwa pa yon koulè ki cho, men mwen renmen koulè ki cho tou. Mwen renmen nwa, mwen renmen koulè ki cho. Si m ap pran egzanp, depi m ap achte yon bagay, depi m ap achte yon modèl rad, depi m ap achte yon modèl sandal oubyen soulye, premye koulè pou m gen ladan l s on nwa. Apre sa, m ap gen rès yo. Apre sa, m a gen rès yo. Donk, se konsa m ye. Premye sa pou m gen, s on nwa li ye. Epi tou answit, m vrèman renmen koulè ki cho. Tankou n ap gade, mayo jòn sa k sou mwen an. Mwen renmen mayo, mwen renmen koulè jòn. Ya. Ok, kisa apwopo de mwen ankò? Ya, fò m di nou sa, mwen renmen fache. Sa s on defo. Sa s on defo. Sa s on defo, jis sa yon bagay apwopo de mwen tou. Mwen renmen fache. M s on moun ki renmen fache. M s on moun ki kòlè. Mwen s on moun ke kòlè m pre. M konnen sa pa bon. M konnen sa pa bon. Ya. Li fè cho. M konnen sa pa bon, m konnen sa pa yon bon bagay kòmsi pou fache twò souvan, men kòmsi m pa renmen moun annuiye m, m pa renmen moun, m pa tankou pa egzanp, si m konnen m met yon bagay mwen la, lè m ap chache l, m pa jwenn kot, m pa jwenn li kote m te mete l lan, mwen fache. Donk mwen pa renmen moun nwi m, mwen pa renmen moun, m pa renmen moun kòmsi annuiye m. Donk ya. M pa konn sou ki nimewo m ye la. Ok. Ouf, m tèlman gen bagay pou m ta di apwopo de mwen. Donk. Ok, donk se tout videyo sa mwen te pote pou nou, ok. Donk, kontinye abòne sou chanèl lan, ede chanèl la rive a 1000 abòne pou mwen avan ane sa fini, kòm kado pou anivèsè m ki se 15 oktòb pwochen. Ok guys, donk, sa se kèk bagay mwen te pote pou nou, kèk verite apwopo de mwen. Donk, petèt m ka fè yon lòt videyo sou sa. Donk, enjoy. N ap wè nan pwochen videyo.